ba li l. Li mande pou l tounen lakay, li bezwen sekirite, n ap ba li l. Li bezwen ke n sekirize tè yo, de tèl sòt ke lè y ap vin envesti pou yo pa vin parèt an lòt papye, n ap ba li l, n ap asiste l. Men gouvènman sa a ki vin pou bay la, l ap mande tou. Nou mande dyaspora pou l kòmanse òganize l, mete l sou pye, striktire tèt li, regwoupe li. E imajine w, m ba yo egzanp lan yè, imajine w ke nou apeprè 4 milyon d'Ayisyen vivan aletranje. Imajine w ke chak vandredi, 4 milyon Ayisyen sa yo, chak moun ta bay 2 dola chak vandredi. A la fen di mwa, chak Ayisyen bay 8 dola, miltipliye pa 4 milyon, 4 fwa 8, sa fè w 32 milyon dola k antre nan yon kès. Atansyon, m pa ta renmen fè yon kès menm jan sa te fèt deja, vwa m voye Ayiti monte, epi gen yon nèg ki gen dwa siyen oubyen l pran kòb li, l fè sa l vle avè l. E pa sa m vle. M ta vle ke dyaspora a ankò li menm, li fòme komite l, li monte pwojè l, epi pou m montre w ki enpak avèk 2 dola chak vandredi, ki enpak dyaspora a ka genyen sou Ayiti vre? L ap gen ase lajan pou l fè yon vwa fere k ap soti Okay k ap rive Gonayiv. Gade ki enpak li gen sou transpò a, gade ki enpak li gen sou afè pri petwòl, gade ki enpak li genyen nan debloke yon trafik ki enposib, gade ki enpak li gen nan kou transpò a. Li ka deside ke l ap fè des pôles de développement. Li chwazi Fò Libète, li chwazi Jeremi, li chwazi Pòdepè, peyi Choubou, pou l devlope. Gade ki enpak ke l ka genyen. Gade kisa 32 milyon pa mwa ka fè Okoto. M pa kwè ap bezwen 3 mwa non pou devlope Okoto. Gade sa l ka fè Wòch a Bato. Gade sa l ka fè Ozile, Lèziwa, Beladè. Epi kounye an, konpare l a 2 milya w sot ap pale la a, k ap antre nan peyi a depi omwen 20 an, ke w pa wè ki rezilta l pote. Donk ankò, mwen menm, mwen di byenveni a dyaspora a e m kanpe dèyè l avèk pye fèm ke m genyen, avèk devouman ke m genyen, foug ke m genyen an, m ap ba l sa l bezwen. Men m priye l an gras tou yè, m di l tanpri, konprann ke l poko janm montre fòs li genyen an, l poko janm mete l o sèvis peyi a vre. Dyaspora a gen yon lòt wòl li ka jwe. Olye ke se yon prezidan k ap pati chak 15 jou pral fè lobbying avèk yon kwi nan men pral mande lajan, dyaspora a, si l enplike l dan la politik amerikèn menm, li ka fè ke Lèzetazini gen yon lòt atitid anvè Ayiti. Egzanp, nan 4 dènye eleksyon ki fèt Ozetazini, nou wè wòl Laflorid. Se Laflorid ki te pratikman eta detèminan kiyès ki pral genyen eleksyon an. E nou konnen ki fòs dyaspora ayisyèn nan nan Laflorid. Donk li enpòtan pou dyaspora ayisyèn nan kòmanse ap fè dè egzijans kot moun ki kandida o Kongrè ki reprezante Laflorid, de tèl sòt ke yo di, bon, ou menm ki polisi ou gen pou Ayiti, pou nou menm pou n konnen si n ap vote w. Kounye an lè ou vote moun ki gen Ayiti nan kè l la k pral sèvi Ayiti, kounye an lè l rive nan Kongrè a, l ap defann Ayiti paske l ap bezwen pou lè yo pral renouvle l pou l ka repase ankò. E apati de sa, gen yon travay k ap fèt, yon lobbying k ap fèt par la diaspora atravè le Congrès américain, san ke Leta ayisyen pa oblije ap vwayaje pral mande. Ok, et il faut aussi, e bon sa se Leta k ap fè li, e m te rankontre diferan konsila pandan sejou mwen lòt bò a, pou m fè yo konnen ke pral gen yon nouvèl apwòch, fòk nou antre nan jenès ki nan inivèsite yo, fò n fè yo konnen ke anbasad la se lakay yo, se lopital yo. Sa vle di lè yon jèn ayisyen oubyen yon granmoun ayisyen gen yon pwoblèm nan nenpòt ki peyi ou ye, depi Ayiti gen yon konsila oubyen yon anbasad, fòk moun nan santi ke lè l al la, se lakay li l antre. E atravè nouvo sèvis ke nou pral ofri yo, pou nou antre nan mitan inivèsitè yo trè to, fè yo enplike nan sans sa a, paske anpil moun vle tounen Ayiti, men y ap tann ke entèl fè yon bagay pou yo, pou yo ka tounen. Sa p ap pase konsa. M kwè ke nou tout gen yon wòl pou n jwe. Donk, nou pral, pou moun ki poko konprann yo, nou pral enspire yo, nou pral motive yo, nou pral fè kanpay sansibilizasyon, fè tout moun konprann. E bay chak anbasad e konsila yon nouvèl fèy de wout pou yo konprann nan ki sans ke nouvo gouvènman sa a pral travay. de tèl sòt ke dyaspora a jwenn sa l ap tann de latè, sa tè natal, men tou ke tè natal la jwenn sa l ap tann de pitit li. Prochaine question, Radio Vision 2000. Bonjour, Monsieur le Président. Bonjour. Mwen se Aveline Joseph, m ap travay pou Horizon 2000. Kesyon m nan gen rapò avèk edikasyon. Nou aprann ke ou gen yon pwojè pou fè prelèvman. Nou aprann ke ou gen yon pwojè pou fè prelèvman sou transfè lajan k ap sòti nan peyi etranje avèk sou apèl entènasyonal an favè edikasyon an. Mwen ta renmen konnen èske ou te pale avèk dyaspora nan sans sa, epi tou èske ou deja kontakte reprezantan konpayi telefonik yo nan peyi Dayiti. Answit, konpayi ki rele? Konpayi, reprezantan konpayi telefonik yo an Ayiti. Epi, èske ou panse sa posib si pa gen yon lwa ki adopte nan sans sa? Mèsi. Bon. Byen kontan ke w pale de lwa, men se yon prezidan ki pral antre an fonksyon pou vin defann popilasyon e laplipa di tan, lè pou yon bagay fèt popilasyon an, n ap fè yon jan pou n fè l. Se manda sa a ke n gen, nou vin defann enterè popilasyon an, n ap pase pa lè lwa, n ap pase pa lachanm byen si, men nou pral anklannche deba yo an sòt ke pèp la jwenn sa l ap chèche a. Se pou sa n la. Nou te vin avèk lide sa a, nou travay sou li deja e li konkli deja. O nivo de konpayi telefonik yo, nou deside ke n ap pran 5 santim pa minit sou tout apèl entènasyono. Sa vle di ke nou pa vle pèp ayisyen an soufri de sa, nou pa vle l peye pou sa, menm lè edikasyon an se li ki pral pwofite de li. Nou fè yon jan pou se moun ki gen dè mwayen, moun ki pi eze, ki pral peye 5 kòb sa. Sa vle di, kòb sa se lòt bò l ap soti. Moun k ap rele Ayiti, sou yo n ap pran 5 kòb pa minit. E lè nou fè kalkil nonb de minit ke Ayiti resevwa pa mwa, sa fè nou 3,5 milyon dola ke n ap ka jenere chak mwa pou ledikasyon. Konpayi telefòn yo, nou deja rankontre avè yo, m te di nou sa. Nou o travay, okontrè y ap eseye ban nou reta, sa pa anpeche nou travay. Nou ka poko met ba yo an aplikasyon, men n ap travay. Nou pale avèk Digicel deja, ki dakò. Nou pale avèk Aitel deja ki dakò. Nou pale avèk reprezantan Vwala aletranje yo ki dakò. Okontrè, yo te menm pwopoze ke nou kòmanse depi premye me a la. Malerezman, m pa ka parèt kòm prezidan eli, m pa an fonksyon pou m ap ranfòse lwa sa yo konsa. Et le temps aussi de mettre la structure sur pied, le mécanisme, l ap pran nou petèt un autre mois. Donk, se yon bagay k ap efektif, daprè mwen, premye jen. Premye jen. Sou konpayi transfè yo, ankò yn fwa, nou pral mande yo, èske nou an kontak avè yo deja? Konpayi transfè yo. Ok. Men plan an pou konpayi transfè yo, nou regle pati telefòn nan deja. Men plan an pou konpayi transfè yo, se ke chak moun k ap fè yon transfè, fò m di nou ke konpayi transfè yo, pèsonn pa konn konbyen kòb yo fè pa ane. Nou p ap vin deranje moun, yo gen dwa fè kòb yo. Men dans le but pou n voye pitit nou lekòl gratis, nou panse ke se yon dwa ke n genyen pou n pwopoze yo, pou chak transfè pou yo ban nou yon dola. Sou chak transfè, ki pral dirèkteman nan fon edikasyon an. E dola sa a, lè w miltipliye l pa nonb de transfè ke yo genyen an mwayèn pa mwa, w ap ka jenere 5 milyon dola. Sa fè deja 8,5 milyon dola ke nou idantifye atravè 2 pwen sa yo ke n mansyone la a, ke n ka jwenn pa mwa pou ledikasyon. 8,5 milyon dola ki pa anyen, paske n ap pale de voye, dans un premier temps, 500 mil timoun ki pa lekòl aktyèlman, nou bezwen voye yo lekòl. Sa se yon premye, se yon premye, se yon premye bagay. Pa bliye ke nou di edikasyon gratis pou tout moun, bien sûr, dans un temps, dans un autre temps, N a adrese pwoblèm sa a, men timoun ki nan lari a, sa, nou pa vle sa. Fò w ka al lekòl. Fò n ba w mwayen, posibilite pou w al lekòl. E se youn nan bagay ke n idantifye. M te pale tou de takse bòlèt la, ankò yon fwa. Pa gen moun ki pa konn sa m pral di la. Tout moun ki gen bòlèt, nou konnen yo fè lajan. Nou pa konn konbyen lajan yo fè. Li pa striktire, nou pral striktire l pou n takse l, pou n pran kòb pou n voye pou ledikasyon ankò. Tout sa, m pa menm kwè se sont des mesures impopulaires paske se kèlke moun ke n ap mande patisipe nan yon bagay ki pral benefisye pwòp pitit yo e Ayiti. Donk, se yon enperatif, n ap fè li, e pou reponn a kesyon madam nan, n ap avanse nan domèn sa a. Nou gen entansyon mete sou pye yon loto tou, yon lotri nasyonal pou ledikasyon, kote ke tout pwofi yo prale vè ledikasyon. Pa bliye ke mwen fè kanpay, mwen pwomèt pitit pèp la ke m ap voye l lekòl. M se yon gason kanson, m pa janm pale pou m pa respekte sa m di, fò m voye w lekòl. Donk pare kò nou e m panse ke nou gen yon sèl chwa. Nou te gen dwa gen yon lòt chwa, al anfas mwen. Men lè sa se pa anfas mwen nou prale paske pitit pa m yo lekòl. Nou ta pral anfas pèp la. Donk m mande nou akonpaye m pou n konprann nesesite pou n voye pitit pèp la lekòl. Paske inyorans se pi gwo vektè ki anjandre povrete nan yon peyi. Tout moun ki pa al lekòl yo ka vin kote m la yo mande m yon djòb. M ap ba yo yon djòb, men ki djòb m ap ba yo? Siye machin sa la pou mwen, plante pyebwa sa la. Y ap toujou gen yon monnen nan men yo pou yo degaje yo. Men yo p ap janm gen yon djòb d'un certain standard k ap peye yon sèten pri. Se isit nou pa konprann sa. Men, dans le monde entier kounye an, ou pral etidye yon bagay, anvan w al etidye l, yo gentan di w lè w fini w ap kòmanse touche tan kòb. Men fò w ka bay ti Ayisyen an chwa sa. Sitou ke Ayisyen an li pwouve w li, lè l jwenn opòtinite, li eksele. Donk poukisa pou n ap toufe timoun yo? Ba yo opòtinite e se konba sa ke m vin fè, m ta renmen nou fè l fasil en m'accompagnant dans cette démarche. Si l posib, si pa gon lwa ki adopte, e m kwè ke avèk yon arete prezidansyèl, li posib. Epi, ankò yon fwa, dans le but de défendre la nation et les intérêts de la nation et la population, m ap itilize tout pouvwa ke m gen kòm chèf siprèm de la nation pou byennèt pèp la.